Onè respè pou tout moun. Non pa m se Joseph Jolove Lamar, medsen. Se yon plezi pou m fè nou kout prezantasyon sa a sou enfeksyon sa a k ap fè anpil ravaj atravè lemond, ki se enfeksyon a kowonaviris, ki gen non syantifik li ki se kovid 19. Kisa li ye? Anfèt, enfeksyon sa a se yon maladi ki li menm koze pa yon viris ki rele kowona. Yo pale de kowona paske li an fòm de kouwòn. Sa vle di pwoteyin ki dispoze otou de manbràn viris lan, li menm, yo an fòm de kouwòn. Donk se pou sa yo pale de kowonaviris. Donk kijan moun kapab trape maladi a? Gen 2 fason moun kapab trape maladi a. Premyèman, bèt sovaj ke moun manje a moun. Dezyèmman, moun ak moun. Fòk nou di ke maladi sa a, yo dekouvri li nan peyi Lachin. Kovid 19 lan, souch sa a, men maladi an te la deja. Donk, nan fen ane 2019 pou antre ane 2020. Moun li menm, li kapab kontamine lòt moun. E moun sa a, li menm, chak lè l ap pale, l ap touse, l ap estènen, l ap baye, depi ke moun ki otou de li yo trè pwòch de li, li gen de goutlèt ke l pral emèt nan lè a lan, ki se de boulèt an bon kreyòl, ki li menm pral pase nan vwa ayeryèn siperyè moun sa a li menm ki otou de li an. Donk lè sa a, swa nan bouch oubyen nan nen, moun sa yo, yo kapab kontamine. E atansyon, lè moun nan li menm, li gen viris lan ki antre nan kò l, se pa imedyatman ke l pral devlope siy avèk senptom yo. Men pa kont, depi viris lan antre nan kò l, li kapab kontamine lòt moun. E peryòd ant lè jèm nan antre nan kò moun nan avèk lè l kòmanse devlope siy avèk senptom yo, sa rele peryòd denkibasyon. E li dire anviwon 3 a 14 jou, 2 semèn anviwon. Konsa, li ka yon semèn anviwon depandamman de sistèm iminitè moun nan. E moun sa a, yon fwa ke l kòmanse devlope siy avèk senptom, l ap touse, l ap gen lafyèv, l ap gen kò kraze, l ap gen difikilte pou l respire, li ka menm gen dyare, li ka menm gen vomisman tou. Kounye a, ki diferans ki genyen ant grip sezonyè lan, sa ki konn parèt nan chanjman de sezon yo, lè w sot nan ivè pou antre nan ete, pa egzanp, avèk kovid 19 la? Pa gen twòp diferans. Sof ke se yon egzamen laboratwa ki pral pèmèt ou fè grann diferans lan, swa egzamen san oubyen de prelèvman ke y ap fè. Donk, moun sa a, li menm, ki gen grip sezonyè lan, li kapab touse, li gen je l k ap koule, li kapab estènen de tanzantan. Li kapab gen yon ti kò kraze, pafwa yon ti fyèv. E moun sa a li menm ki gen kovid 19 lan, li prezante prèske menm siy avèk senptom ke nou sot di la tou. E atansyon! Grip la li menm, grip sezonyè lan, li responsab de anviwon 1% moun ki mouri atravè lemond. Tandike kovid 19 la, anviwon 2% e menm plis. E yon moun ki gen kovid 19 lan pa oblije mouri. Gen plis ke 80% moun ki geri. E konplikasyon, gen de ka ki rive nan konplikasyon. Pa egzanp, yon nemoni grav, pa egzanp, yon difikilte pou respire. Pa egzanp, li kapab atenn ògàn nòb yo, tankou kè, tankou fwa, etsetera. E pa gen yon tretman klasik, men gen anpil rechèch k ap fèt pou rive abouti a yon tretman ki valide pou tout moun. Donk, tretman li senptomatik, sa vle di li aji sou siy avèk senptom yo. Donk, moun sa li menm, li kapab devlope siy avèk senptom yo e medikaman sa yo pral aji sou yo. Prevansyon, ki se pi gwo zam ke nou genyen pou nou lite kont pandemi sa a. Premyèman, lave men nou avèk dlo avèk savon, epi trete dlo yo avèk klowòs. Dezyèmman, pa bay lanmen, pa pran lanmen, pa bo, pa bay akolad. Twazyèmman, si n ap touse oubyen n ap estènen, fè l nan koud nou. E depi se moun nou sispèk ki gen siy avèk senptom sa yo, kanpe a anviwon yon distans de 1 mèt a 1 mèt 50 de yo. E menm lòt moun tou, paske nou pa konnen ki bò maladi a li menm l ap sòti. Epi, si n ap mete kachne, asire n ke nou chanje l chak 3 zèdtan. Youn nan pi gwo mwayen ke n kapab lite kont enfeksyon a kowonaviris la, se rete lakay nou. Nou konnen l difisil, men fè anpil efò pou n rete lakay nou. Epi, fòk nou di tou ke moun sa yo ki gen maladi an, donk yo pa de bèt, donk fòk nou trete yo antanke moun. Epi evite mete men nou nan zye nou, mete men nou nan nen nou, mete men nou nan bouch nou. Nou konnen se de reflèks, men eseye fè l kanmenm. Epi chita lakay nou, chita lakay nou, chita lakay nou. Pa soti san bezwen. Merci beaucoup. Si nou respekte prensip sa yo, n ap rive kwape enfeksyon a kowonaviris lan ki se Kovid 19.